Seri sa nou pral gade la, li rele Move Frè. Se yon trè bèl seri. Kote w ap jwenn yon pakèt leson moral ladan. Ladan w ap jwenn yon pakèt bèl plezi ki ap itil ou e k ap montre w kòman pou w viv ansanm avèk pwòch ou. Mezanmi, de granmoun sa yo n ap gade la, se Christine ansanm avèk Luc. De granmoun sa yo gen twa pitit. Premye a se Rodrigue, dezyèm nan se Sam, epi twazyèm nan se Esnie. Rodrigue pa janm vle antann li ansanm ak lòt pi piti yo, paske li gen gwo kè, li renmen tout pou li. Hum! Rodrigue se yon move je. Mezanmi, Rodrigue arive tire paran l pou byen. Poutèt granmoun yo di y a pral separe byen yo, y ap bay chak moun pati pa yo. Hum! Rodrigue se yon move moun, se yon atoufè. Bon, nou p ap pale twòp paske mwen menm tou, mwen vle viv sa k pral pase a. Hum, an nou swiv ansanm. Yo, mete nèg la atè. Mete nèg la, mete nèg la atè. Oh. Yo, lage nèg, lage nèg la. Tonnè, tonnè. Yo, yo. Oh. Ah, ah, ma, Mwen menm sa. Mwen menm sa. Poukisa m fè tout tan sa nan karate? Kyèt! Pa fout touye kaka a la. K ap kaye sèvèl tenten an la. E vre nèg. Ap fè pwoblèm nan bagay la nèg. Yo, ann ale bro. Ann ale. De tout fason, konnen fè tout la wi. Se te kase san nou la. Kòman, kòmandan, kòman rele a? Kwè n ka vin ban m presyon. Pwochèn fwa, m ap mache a manchèt mwen. Manchèt mwen, m ap mache avè l. M ap fè nèg yo respekte moun. Pou m fè yo konnen isit se mwen ki chèf. E mwen k ap kòmande. Wouy! An palan de sa, m bouke wi. Ay, m bouke. M bouke. Mesye, mwen menm wi. Mwen menm wi. Ey! Wi, gen chans. M chaje li wè m mete atè. Lakay mwen m ta pral lave l. Lè m rive m t ap filange l. Filange m t ap filange l. Gade gen nèg k ap di yo gen mò pou vann. Se mwen ki ta pral vann mò. Mò kòmandan. Ege! Jerry kòmandan. M atè. Mezanmi! Malfektè fini. Pa gon ide ki di m se pa li ki touye moun yo. Ou wè fè lòt ap fè bagay konsa? Sa. Ou li pran pòz, pran pòz ti bagay. Ou kwè w ap gentan konnen. Mwen lè l ap touye nou an, lè l ap touye nou an mwen m ap gentan kite la. Jan Talo ap pale ansanm avè m tankou yon ti sen, epi se sa l gen dèyè do l. Bon mwen m tèlman sezi m ap vini la, m ap vini la, moun pa konn kote m ta mete tèt mwen. M di si m pa di nou sa, Pèlo ap pete fyèl an nou. Chak kou m wè l la, ansanm avè nou, poutan pawòl l ap pran. L ap chache konnen èske n ap chache pou nou jwenn jistis a granmoun nou yo. Men, Esni, èske se pa ou menm ki te di m yè ke Pèlò te vin la, l te di ke li pral pale ansanm avè Rodrigue pou l te kapab wè kòman l ka pote yon solisyon a pwoblèm yo? Wi, se yè menm Pèlò te vini ke l t ap pale ansanm avè m jis lè ke w te vini m te di w sa. Men m pa janm kwè Pèlò se pawòl ke l ki pran anba bouch nou pou l. Ah, pè la ou menm, pè la. Ou pa janm konn anyen menm. Se sa k fè m fè nou chita nou pa al lekòl la. N al lekòl pou granmesi. M ap vini m esplike nou yon bagay konsa n ap vin gate san m. Se sa k fè m pa ka byen avè nou an. Men se pa sa pou di. Imajine pè Lò fè sanblan ke li vle ede nou, epi toutakou ou vini ou di nou konsa ke se pè Lò ki sanse dèyè ak ki komèt kontre paran nou yo. Bon, kot ti vòlè m te mare la? Bon, se te gen chèf yo k fè sa wi. M al chache yo m pa jwenn yo. Antouka, pa gen pwoblèm. Lè m kwaze avè l m ap tou koupe tèt li. Ou pa konn anyen. Èske ou pa janm tande, ou pa janm chita anba bouch granmoun yo pou tande y ap di nou ke moun nan ki fè aksyon an, l ap toujou vin kriye nan antèman, nan vèy bagay, l ap vin woule atè? Enben se sa y fè la wi. L ap chache konnen èske nou dèyè jwenn jistis a granmoun yo ki mouri an. Kot sa nou pa ka konprann nan? Sèlman, m p ap pale anpil. M entèdi misye mete pye l la. E nou pa gen dwa jwenn misye nan wout pou nou salye bonjou avè l. Sèl sa m t ap di nou. Ou kwè nan sa l di a? Jamè kwè. M jis ap ba l pawòl, men m pa janm kwè pè Lò t ap fè yon bagay konsa. Kwè. Li ka vin met plen tèt nou jis pou nou ka kwè l nan sa ke l ap di a, men m pa kwè. Sa vle di yn fwa l wè li ban nou do, li wè pè Lò twò atache a nou menm, kounye a l ap fè yon fason pou l divize nou avè pè Lò tou. M pa kwè nan Rodrigue ditou. Pou reyaksyon m te fè l la deja, m pa kwè l ditou. Ah, mezanmi! M pa janm leve la. Mesye gade kòman solèy gentan leve. Mesye, non, tonton m di mesye li gen talan. Maten li leve la, li pran ti dlo sous li mete la. Li pa t mete ti dlo sous sa la. Mesye, m pa t ap jwenn dlo la. M bwè, non, m poko fin lave bouch mwen. M wè si bouch mwen santi. Ok. Li bouch mwen ti sant tou piti. Sa fè yon bon tan n ap tann Jerry a la men m pa wè l non, sa k pase? Chéri. Atansyon pou pa tonbe wi. Chita. Konnen. Veye, veye. Ey, m manke tonbe. Ou pa t ap tonbe bon m la. Kòman w ta fè tonbe? Tèt chaje. Sa w ye menm? Anyen. E ou menm? Sa w konnen nou la. Mwen eklere w ap klere papa. Kote sa? Pitit. E ou manje? Non, m konnen m pa ka pa manje, m manje. E ou menm? Wi, m manje. M sot fè yon ti manje pwa m la, m sot manje ladan. E kòman papa w ye? Li pa pi mal, li la, l ap pale anpil. L ap pale anpil. Fè di si chak jou pale anpil granmoun sa omwen k ap fè pèsi k ak tansyon. Non, ou konnen e konsa granmoun ye, ou pa janm p ap di sa, men an reyalite m konnen e pa sa l ye. Frè m tèlman anvi wè w. Ni mwen tou wi, m pa konn ki m ap fè manje a vit, sa vle di m ka gentan vin wè w wi. M di si w gentan ale lò si w pa renmn w ap ale. Non, bon. Menm si li te rive demen si Dye vle menm, m t ap tann ou paske m gen randevou ansanm avè w. Ah, e sa m renmen cheri, paske cheri an mwen renmen l. Wi, mwen m ap toujou renmen w. E kòman sista an ye? Ebyen li la ou konnen. L al lekòl? Wi, but gen ti kèk ti panik nou pa li pa ale pou nan semèn sa non men m espere ke semèn k ap vini l ap ale. Ah wi. Ok, kounya la m bon banm. Mesye gade. Maten la la m leve gad koulè vyann mesye, vyann bèl. Yala. Ay kote. Ya lage kò m la papa. Ba tonton menm. Ah. Mesye. Sandal m achte maten an gade. Gade kòman sandal la gentan ye, gentan chire. Ah. Si dlo sa pa tonton m pran maten la m pa ka fini ak tout papa. Sèl pye m la fè papa. Jodi a m pa benyen menm. Bay ben sa. Mete bay djanm menm papa. Pa nan ben la. Wè! M poko fin a sa non. M atè m achte sandal la. Ou pa kwè, tonton m ki t ap fè dyèl a bay la. Ki fè, genlè li ba bay l on kout dan. A nèg sa li kwè nèg bon nan dan sa. Sandal la pa t ka mòde l tou. Paske sandal la m t ap fout l on move kout dan. Shit. Ay. Vle pran klap. Ay. Pran klap vle pran m nan pye. Wouch! Kèt mesye. Ok. Dal sa ban m pran yon kote. Ba kote m ta fè la papa. Fò voye l ale wi. Wi, m ap voye l ale. M ap fè tout sa k depann de mwen pou l ale. Dakò. Apre sa, kisa w ap fè menm? Pa di m w ap panse ansanm ak manmi an toujou non. Bon, ou konnen se pa yon bagay ke nou ka kouri dezabitye avè konsa. Se vre m ka pa tèlman kite sa preyokipe lespri m, men pa kont, m pa ka pa panse avè l. Ok. Dayè m di w se mwen ki manman w kounye a. M ranplase manman w. Tout sa w bezwen, mèt vin mande m paske se manman w m ye. Gadon manman jèn. Wi. Wi, oh. Ou pa di m konnen se te manman m te ye? Ya, m konnen, paske nou fè yon sèl, ou vin soti non sèlman ou se mennaj mwen, ou se manman m. M genyen lòt. Mwen menm tonnè kraze m. Si m t ap fè fanm ret avè m, m t ap gen twòp fanm. E kantite fanm m fè pati, jenn fanm m fè vwayaje. Pa mwen k pou te gen ti chen nègès sa pou m ta byen tete l. Si w vle m tounen manman granmoun ka makiye chak jou pou ou pou rele m manman wi. Woy. Ou gou wi. Ou konnen fò nou fè yon ti blag chak jou pou bliye pou estrès. Jenn fanm alèkile vre sanzave. On vye jenn gason pa regle anyen non. Tout jounen grate santi l la. Anba li wè pou l kole. Wouy! Letènèl! Antouka, mwen menm, mwen menm, mwen menm, mwen menm, m pral, m pral fout gate sa, m pral fè yo konn mwen. Avec le temps, ou pa fè sa k pi bon ankò. Mesye! Pa nèg jènjan nan zòn nan pase tonbe non. Non yo ban m tonbe a, m pa pote pou granmesi. Wè ya, vin kanpe devan lakay Rodrigue. Ti sè Rodrigue la. Gen je pou li, pa mwen manzè anfòm. Wè la, la m ap tann manzè pase, m tou wè manzè. Aprè, achte yon bagay anba. M ap tann li la pase m pa kwè li gentan vini. La m ap tann li. E m konnen m tèlman gen pawòl. E m konnen m djòlè. M gen tè. M gen bèf. Bon an nou di ti kal se a odwa m pote. Ban m veye, ban m wè si Rodrigue pa la papa. A misye, m pa bèl la misye papa. Misye gen move jan. Moun pa fè sa ki bon ankò, alèkile. Yo pa fè sa ki bon ankò. E granmoun sa te gen la, vin tonbe sou moun la, ou sot bwè? Men granmoun, fò w aprann kenbe kò w menn. Ou tou pa t wè m t ap tonbe? Ou wè w t ap tonbe dekwa? Dekwa? Ou te met yon moun la pou lè w ap tonbe pou yo kenbe w? Egzakteman. Aprè n ap wè enpòtans mwen. Kote enpòtans lan soti? W ap vin fè moral pou moun la? Ok! M p ap fè. Leve vit granmoun, epi w wè de moun chita la epi ou vin nan sa, oh oh. Sa granmoun sa gen la? Ipou atò, l ap pran wòch. Ou wè sa k nan menm nan? Granmoun soti la, ou do. Gade, ou konn sa k pase? Ou wè mwen menm? Sa k pase w granmoun? Sa k pase w? Sa k pale la, granmoun nan? Kounya w ap pale laten. Sa k pase w? Mwen menm kòm yon gran nèg leton nan zòn nan, ou wè m ap tonbe, ou ta kenbe men m ban m lebwa pou m pa tonbe. Enben bobo wòch la non granmoun. Genlè misye pa la. E si misye te la, m konnen m te fè 2 jou nan djèt li, m ta tchwe misye ak kou papa. M jènjan, m djèt li e m djòlè. M tout nèt. Ah. Pich! Pich! Ah! Pich! Ah, manzè pa reponn mwen mesye. Genlè, e pa se, i wè m twò jènjan, i wè m twò jènjan, genlè, i santi pawòl la m ka twò fò pou li, se sa k fè li pa vle vin kote m, ou konnen jènjan m ye, ti jèn nan m pote andan m. Pis, an, y ap rele w. Yon si basta ap rele w, w ap fè zizi. Sa ka moun dwa ranchò. Oh, m sou moun, sou bèt m te ye. Bon, men sèl moun ki kanpe la pou di m sou moun. Papa, sa moun papa, m pa sou moun bòz. Sou mwen sèl m ye papa, sou mwen sèl m. Y ap rele w ap fè zizi. Sa ka moun dwa chak diri. M gen sa a gogo lakay mwen cheri a ok. Ki bagay? Si w bezwen menm m ap ba w. Bobo wòch la. M ap gade wòch la, machwè l sanble a machwè w, m te ka bobo l vre wi. Oh oh gad yon mesye frekan. Epi Jeje ou kanpe la ou pa fè mesye ou chita sou la. Sa w genyen granmoun? Sa w genyen? Sa w genyen granmoun? Sa w genyen? Kite tande, kite vye granmoun nan tande. Tonnè! Tonnè! Fout lage m wi. Mwen menm wi, mwen menm wi. Ti jèn jan nan zòn nan wi, tonbe wi, mwen menm wi. Achè, wè, ou wè m byen, wè. Gade mache l. De fwa de konbyen, konbyen bal? De fwa de 12, 12. Ok, ou lekòl. Pa yo, pa, pa yo fè tansyon, pa yo fè tansyon. Ah, vye granmoun nan tande, mwen bwè cheri, ap fè move tonton mache granmoun. Epi l ap di lage pye w tchwe ankò. Sa w genyen? Ou gen chans la pa gen wòch. Ou pa ka lage granmoun nan ba n ale. Lage. Ou gen chans la pa gen wòch. M gen papa, m gen papa, m pa fè l mal. Epi men vye bwa w la tande granmoun. Tonnè kraze m. Woy fout. Wi Jezi. Salopri a tchwe m. Woy. Anmwey! Tonnè kraze m, tonnè kraze m, Letènèl. Mezanmi. Ale cheri. Respekte moun, granmoun pa ka sou moun konsa. Mezanmi. Mwen menm, mwen menm mwen la. Se m mande Bondye. Si twò se solèy. M ap fout lè jenn fanm sa jenn gason sa pèdi yo. Woy. Kote w pral la papa? Lòt bò a m ap rive wi gentan wi, m ap fini soti. Ou pa janm pa gon ti soti w ap al fè M ap vini. Antouka pa rete non. Non, ou fè manje kite pou mwen wi. Ou ta chanje pantalon an papa. Ah, pantalon an bon mofi, yon bon ti pantalon ki gen spini sou mwen konsa. Ou di m fè manje w kite kòb. Wi, m kite yon ti kòb anba zòrye a. M ap dòmi avan. Pa fè sa pitan mwen. Ay lè m vini m ka grangou. Enben dakò pa M gon ti jan yon siyou nan makout ya. Ah ok. Achte yon ti siyou. Ou pa vin ak yanm? E m pa te jwenn yanm pitan m lè m ap vini. Enben dakò. Kòman kò a ye? Anfòm. Kòman kite moun yo lakay la? Ah, yo anfòm, yo anfòm. Ok. Pataje moun yo pou foure. Dakò. Oh Rodrigue, kòman w ye pitanm? Ki tenten w ap vin di m kòman m ye Rodrigue sa? Ki tenten? Mezanmi Rodrigue, e pitit gason m ou ye wi. E pa pitit gason ou ye? Pitit gason? Wi. Anben jodi a n a pral konnen pitit gason. Kòman sa? Pitit pral kontre. Kote w prale la granmoun? M ap fè yon ti soti. Ki kote w prale menm? Rodrigue, monchè, pitanm ou ye, m te gentan di w fò m mete pye m deyò pou sa k pase lòt jou a. Ah, se yon soti w pral fè? Wi. Pou sa w te di m nan? Mezanmi Rodrigue, m te di w sa. Ah, ok, ok, se bèl bagay, se bèl bagay pè a. E, m te mal pale vre. Anben pè ale non. Dakò, pitan mwen. Mèt ale pè a, mèt ale. M ap mache, ap fè vin fè gwo bouda nan zòn nan, lè yo mande w bagay w ap vin fè rizib. Bagay sa yo pa nan rizib avè m. Papa! Lè kanpe la, ap fè rizib. Papa! Papa! Mwen. pase la pou m mande nou on gran sèvis. Sèvis la se. Abòne, pataje, like. Tout moun ka wè se atis pa nou an. Ki se My God. Bon non an se My God li ye epi kòm m jwe nan move frè, nou ka di tonbe. Tout moun konn sa ye deja epi m ap mande nou pa avan n ale kite yon grenn like, pataje nan tout gwoup ke nou gen epi ou konnen se sa fò ede nou menm jan n ap fè kè w kontan fò fè kè nou kontan baw. Nou kapab konnen epizòd Timoun yo gen talan an fini, nou kab remake sa men nou menm nou poko janm fini. Sa pou nou fè pou mwen se abòne, pataje epi pa bliye banm ti j'aime nan. Bisous mes amours!